Ban m di w yon bagay, depi w te gentan fin marye, ou kite lakay manman w, manman w pa ka fè anyen pou ou. Whatever pwoblèm ke w genyen, ou di w pral rele manman w, li p ap ka fè anyen pou ou. Sa vle di pwoblèm ou nan fwaye w, se ou ki pou konn kòman pou w jere l, se ou menm ki konn kòman pou w fè rezoud pwoblèm ou. Imajine w, w ap di mari w betiz, w ap di madanm ou betiz. Kòman w konnen pou l pa reponn ou menm? E pa tout fi ki gen ki pa renmen. Gen de fi menm ki renmen pale anpil, gen de fi ki renmen di move pawòl. Men, lè w ap di moun nan betiz, lè w eksite l, ou konprann? Lè w al rele manman l, sa manman l pral fè pou ou? Lè w al rele pastè, sa pastè pral fè pou ou? Ann aprann jere pwoblèm nou antre nou menm avan nou al pote plent. Ok? Paske se nou k fè pwoblèm nou. Se nou k gen pwoblèm antre nou. Si nou santi nou pa ka viv ansanm, vo mye nou kite. Men lè w al rele pastè, w pral pot pastè plent. Sa pastè pral fè pou nou? Lè nou t ap renmen, èske pastè te konnen oubyen èske pastè ki te kwaze nou ansanm, ki te di nou fòk nou renmen? Men si nou vin aksepte nou renmen, nou vin ap viv, nou marye. E pa chak ti bagay nou genyen nou kouri al kot pastè. Nou gen defo twòp. Pastè pa Bondye. Lè nou gen pwoblèm nou se Bondye pou nou rele, Bondye jenou nou pou nou pran. Pastè pa Bondye ankò, m di nou sa. E pa tout bagay k ap pase nan fwaye w pou al esplike zanmi, ok? Se pa tout bagay, menm sè w. Dèfwa w konn gen yon pwòp sè w, ou avèk yon nèg, li twouve la e pa t plas ou l te ye, li bat pou l kraze l. E pa tout bagay k ap pase nan fwaye w pou al esplike sè. Dèfwa, kote w ka esplike yon bon zanmi, menm sè a ou pa ta menm mete l menm. Paske se pa tout sè k renmen bon pozisyon pou separe yo. Eh eh! Met sè kòlè tande! Hum! Moun nan paske e sè w li ye l ap di w o wi nèg sa pa bon pou ou li pa sesi men lè w kite nèg la lè w nan mizè li p ap janm di li pral di o m te wè sa pou ou wi. Ann jere pwoblèm, ann aprann jere pwoblèm nan antre nou menm. E nou menm ki kreye pwoblèm nan e nou k fè l ann aprann jere l antre nou menm. Paske lè n ap esplike, lè n ap mache di, n ap mache di sa nan legliz, n ap mache al temwanye, fè moun konn afè nou l pa bon. Paske m pa renmen tande lè fanm, kòmsi moun nan se fanm li ye oubyen yon gason ap mache esplike pwoblèm li a moun, ap mache bagay. Gen de moun ou ka mande yon konsèy ki ka ba w yon konsèy, men genyen se nan tou y ap voye w. Ok e pa tout moun ki ou ka mande konsèy wè lè w zanmi avèk yon moun fò w swiv moun nan pou wè èske l ka zanmi w èske ou ka esplike l afè w èske lè w gon pwoblèm ou ka esplike l paske gen de zanmi ou ka di l mari w gen pwoblèm ansanm avè w sa l ap di w l ap di w kite a kite nèg sa kite nèg sa men konsa tou gen de zanmi k ap di w pa kite l swiv li janti avè l bagay. Toujou bal afèl, toujou pran swenl, bagay sa yo. Men, gen de zanmi kap di w, kite, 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 kite. Men lè w fin lage l nan lari a, lap di m te wè sa pou ou. Henhen, lap di m te wè sa pou ou. Bon, jan m toujou di nou an, avan nou fè yon bagay, avan ou aji, reflechi. Pa kouri fè nenpòt bagay avèk emosyon, ou di ke Oh wi wap kite, wap sesi, wap sela. Avan w di wap kite a, fò w jije tèt ou pou w wè eske pwoblèm nan se pa nan ou menm li ye. Dèfwa nou menm medam nou konnen pètinan, nou konn tèlman bay nèg la pwoblèm nou fè l prèske fou. Epi kan l fè yon lòt fanm nou di oh nèg sa sesi, nèg sa sela. Men e nou k voye l! E nou ki voye l al fè sa k pa bon an. An nou aprann tanpere nou, tanpere nou medam, tanpere nou mesye. Ok. Lè fi a pa fè yon bagay pa di ke fi oh entèl li gen lòt nèg. Paske gen de fi depi w di l li gen lòt nèg ou eksite l ou voye l al fè l. E konsa tou gen de fi ou di l gen lòt nèg li pap okipe w paske l ap wè jalouzi w ap fè. Men e pa tout moun ki aji menm jan. Kontwole sa n ap di lan fwaye nou, pa pale devan timoun, pa fè diskisyon devan timoun, pa rakonte zanmi afè nou, pa e sa k ap pase nan fwaye nou paske anpil relasyon kraze nan fason sa yo lè yo gen bon zanmi yo konnen nou menm nou renmen rakonte epi lè nou gen pwoblèm nou tou e pa rezo sosyo ki pou ap fè jijman pou nou e nou pou jije tèt nou nou menm e nou pou jije tèt nou nou menm fanm nou menm gason ok se la m te rive avèk videyo a. Ou menm ki renmen videyo a banm yon like, ou menm ki pa renmen l tou banm yon like, ou menm ki renmen l kite yon ti kòmantè, ou menm ki pa renmen l kite yon ti kòmantè. Haitian Pearl ap di ke li gen yon lanmou ki fò pou nou, yon lanmou ki sensè pou nou. Kontinye abòne avèk chanèl la, pataje. Mwah!